mesye, jodi a m te gon jès pou m fè avèk yon ayisyèn sou plas la, wi mesye. M gen 200 riyas la, m vle fè yon ayisyèn kado, men fòk se yon ayisyèn ki pap travay. Pase lan zòn nan la, lan vil la, la gen anpil ayisyèn ki pap travay. Mwen menm, m vle fè yon jès avèk youn la, ban m mache petèt m ta jwenn yon ayisyèn sou plas la. Oh, waw, sa pa ka pa yon ayisyèn non, mesye. Ban m tcheke. Bonswa, bèl ayisyèn. Bonswa. Oh, genlè e pa yon ayisyèn li ye, mesye. Boa tarde. Boa tarde. Oh, você não é haitiano? Não, sou brasileira. Oh, desculpa. Se, genlè m pap bay kòb sa, mesye. Yon ayisyèn m ap chache la pou m te bay yon 200 riyas. Ayisyèn mwen ye. Ayisyèn ou ye? Wi. Non, Ayisyèn. Ayisyèn ou ye? Ayisyèn mwen. Non, ou pa ayisyèn. Mwen brezilyen, nou gen sa pou defo twòp. Depi yo wè nou ya, e brezilyen nou ye. Ayisyèn mwen ye. Brezilyen nou ye, ou pa ayisyèn. Non. Sa pa ka yon ayisyèn non, m ap bay kòb sa vre jodi a mesye. Sa fòk sa yon ayisyèn kanmenm. Bonswa bèl ayisyèn. Bonswa. Oh, kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? M pa pi mal non. Ok. Ah, m byen kontan paske m te vle kontre avèk yon ayisyèn la sou plas la la, paske m renmen ayisyèn yo lè m kontre avè yo, paske gen anpil ayisyèn ki pap travay lan bò isi a, e ou menm m pa konn si w pap travay. Non, m pap travay. Se vre, men kòman w viv menm, kòman sa ye? Nou konnen kanmenm gen ti mwayen posib pou nou viv. Kòman w peye kay, bagay sa yo, paske m konnen bagay yo yon ti jan bagay. Bagay yo pa bon, se vre, men kanmenm. Ak kiyès w ap viv menm, a sè w oubyen frè w? A fanmi m. Men kòman w santi w menm? Èske yo byen trete w, bagay sa yo, paske w pap travay? Nòmalman, yo trete m byen. Bon, antoulèka, mwen, m te jis vle fè yon jès avèk yon ayisyèn, paske gen anpil ayisyèn ki pap travay, sa vle di mwen m konprann kòman bagay yo ye. M vle fè yon jès, sa vle di m gen yon 200 riyas la, m ap fè w kado. Men e pa pou anyen non, m ap jis fè w kado, paske m te vle fè yon jès avèk yon ayisyèn. E vre? 200 riyas, m fè w kado. Non, poukisa? Wa gen fyète, se yon jès, m fè l avè w. Oh, mèsi anpil, wi. Non, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Non pa m se Jovan, ok? Ok. Dakò. On lòt fwa, m pa konnen, n a rankontre on lòt fwa. Non, m toujou sou plas sa la. Ebyen, ok. M pa konnen, chak dimanch m toujou pase la. Ebyen, ok, mèsi anpil. On lòt fwa. Bondye ap beni w. Pa gen pwoblèm. Dakò, bye. Wi. Oh, sa fè la. Sa gen yon kote pou sa piti. Pitit, jodi a genlè e jou m pitit. Sa k tonbe, di m non. Pandan m sou plas sa la, m ap fè yon ti mache, m kontre avèk yon Ayisyen, yon mesye. N ala, li di m konsa se pa yon Ayisyèn m ye. M di l wi. Kounya li di m konsa, li konnen li toujou sou plas la chak dimanch. Gen yon Ayisyèn li konnen p ap travay, li vle fè yon òf. Kounya la, li ban m 200 riyal. M tèlman kontan la pitit. Pitit. Sa gen la? Mwen t ap jwenn 200 riyal sa wi. Ou pa konnen mesye a vin pale avè m pandan m chita la, epi m nan telefòn nan, m ap gade kèk bagay. Mesye a vin, li vin pale avè m, li di m bonswa. M gen ti koulè wouj la. M panse se brezilyèn mwen ye pitit. M fè tankou m pa konprann mesye a. Li di m bonswa ankò, m pa reponn li. Lè l di boa tarde, m di boa tarde. E brezilyèn ou ye. Kounye a pitit li di si m se brezilyèn, m di non. Si m se ayisyen, m di non brezilyèn mwen ye. Aprè l di se kòb m ta. Malgre m kouri dèyè l, kouri dèyè l, li pa ban m kòb la. Nan men kite. An nou 50 Ki bò? La. An pou 50. Kanmenm se pa mwen m jwenn li, m byen kontan pou ou. E pa tout moun non w ap jwenn, sitou Brezil, k ap fè yon bagay konsa pou ba w 200 reyal. Pa fasil non. Hey, mwen menm m fè eksperyans sa chak jou. Ti mesye Brezil sa yo, depi yon moun apèn vini, se sou koze. Pou yo mennen w chèche travay, se fanm y ap mande w. E pa tout moun non, gen bon moun toujou wi. Gen moun bon, hey, si gen bon moun pitit. Antouka pitit, m ta byen ba ou paske ou t ap jwenn chans sa. Ou pa jwenn chans lan, m ta byen ba ou wi. Men dakò, sa pa yon pwoblèm, sa p ap janm rive m ankò. Se pou Bondye beni moun sa ki ba ou la. Menm si se pa mwen m jwenn. N ap pale. Dakò. Dakò. Dakò.